seremoni an, kòm reprezantan de Dye, li deside di jèn fi a, je te libère. Amèn. Mwen libere w selon sa volonte. Amèn. M pa konn si gen moun aswè a k mare, ki esklav. Donk, selon sa volonte Dye deside ba w libète aswè a. M pa konnen èske gon bagay ki rann ou kaptif depi dèzane nan la volonte de Dieu, souveraine de Dieu, li deside libere w aswè a. Èske w vle sezi l pa lafwa? Èske gon bagay ki toujou ap vizite w leswa e ki rann lavi w kaptif, ou pa kapab soti anba l? Dieu, dans sa volonté souveraine, deside libere w aswè a. Èske w vle sezi l pa lafwa? Amen. Amen. Se moman an.